di Leta fonksyone avèk gang. E se yon moun ki byen plase ki di l. E nou te konnen l deja. Se yon ofisyèl ki di l. Donk sa vle di ke nou anfas yon Leta ki pa enterese a pwoblèm nou, e se pa jodi a sa kòmanse, e kote ke yo pouse do nou deyò antanke sitwayen, moun ki rete se moun ki vrèman, m pa konnen, kontinye kwè, ou petèt pa gen mwayen pou yo pati. Men solisyon an, se la a ke l chita. Nan kijan pou ke nou fè ke lakay nou kapab byen pou nou viv. E li mande pou ke genyen moun ki konsyan, li mande pou moun ki gen kapasite, men osi moun ki gen dimansyon pou kapab pran desizyon ke sipoze pran pou ke ekonomi peyi a kapab mache, pou ke sosyete a kapab viv, pou ke enfrastrikti yo ka de kalite, pou ke moun ka gen aksè o sèvis.